Salut pèp ayisyen, ankò yon fwa se Nadège Moïse ki vin fè yon ti konvèse avèk nou, ki vin fè yon ti pale avèk nou. E m ta swete ke nou gen tan swiv lòt mesaj ke m te afiche sou sit mwen an e semèn dènyè. Lesenyè te di mwen chak semèn li vle pou mwen prepare yon videyo pou m rezone avèk pèp la. E petèt tou au milieu de la semaine, avan menm fen semèn nan, si m resevwa yon mesaj, li tyen aske pou mwen afiche li. Paske se yon ka dijans. Daprè sa m santi, Lesenyè ap di nou ke Ayiti, fò pèp ayisyen rekonèt kounye a la ke li lè pou peyi a fè pwogrè, pou peyi a avanse. E nan lòt mesaj ke m te pibliye, m te di nou ke Lesenyè te di ke l fache avèk pèp ayisyen an. Sa m ap di a, se ke se yon enstriksyon ke l ban mwen, l di m chak videyo ke mwen fè, li tyen aske ke mwen mansyone sa. Li te di, paske se l'une des raisons ke m kòmanse videyo, m kòmanse afiche sou YouTube. Paske mesaj sa m te resevwa te tèlman fè m mal, li tèlman te vif, e byen ke m pa t vle vin bay mesaj la, men m pa t gen chwa. Ebyen, Lesenyè di m konsa, chak fwa m afiche, m fè yon videyo, e pou m fè nou sonje kisa l te di. Li te di konsa ke li menm nan nen ni, pye youn nan pye Ayiti santi, pouri. Anfèt, jou sa a, nan rèv la, nan revelasyon ke l te ban mwen, l te fè m santi yon odè. E m te mande, ki sant sa a? Ki sa k santi konsa a? Epi l te reponn mwen, Nadège, sa se youn nan pye peyi w, Ayiti. Li tèlman santi, m pral oblije koupe l. Lè sa a, l pa t ban m endikasyon ke jijman sa a ke l t ap pwononse sou Ayiti, se te yon jijman tèminal. E, anfèt, m te fè tout semèn ap priye, m te ap mande Bondye gras, e l te fè m konnen ke li gen plan pou Ayiti toujou. E l te vin di mwen poste yon lòt videyo pou l fè n konnen ke Ayiti, lefè ke Ayiti se te premye il, premye peyi ki te lite pou endepandans li nan tout lòt il yo, se pa pa aksidan sa te rive. Li te di konsa, kèlkeswa sa pouvwa ki genyen sou tè la, se li menm ki dekrete li. Nanpwen anyen ki kapab fèt san se pa li menm ki bay otorizasyon. E l te di tou, e pou nou konnen pèp ayisyen, ke l poko fini avèk nou. Bon, m si m rann mwen kont kounye a ke m pa salye nou tout. E ankò yon fwa, non m se Nadège. Bon, li di m entwodui tèt mwen kòm pwofetès Nadège Moïse. E ke nou Ozetazini, ke nou an Afrik, an Ewòp, an Azi, ke nou an Ayiti, m salye nou tout. E osi m pran pozisyon, m pran opòtinite sa a pou m salye, pou m swete nou tout ki Ozetazini, yon good happy Thanksgiving, paske m konnen gen anpil nan nou ki pral selebre moman sa a. Byen ke ane sa a, li p ap menm jan avèk ane dènyè a, paske depi ane dènyè a, lè m t ap prepare dine avèk pitit mwen, Letènèl te di mwen, se te dènyè ane ke Amerik pral fete Thanksgiving nan tradisyonèlman jan nou konn fete l la, jan nou konn gen manje sipèfli, kòmsi nou gen tèlman manje nou gen pou rete nan landemen, ebyen pral gon chanjman. Ebyen ane sa a mwen wè sa, pawòl Letènèl la te vin akonpli vre. Lè m al nan shop, m al shopping, m ap gade pèp la vrèman ap soufri. Gen k pa kapab achte menm yon denn pou yo fè pou pitit yo. Bon, men mesaj sa a se pa pou Ameriken, mesaj sa a se pou nou menm Ayisyen. Gen anpil revelasyon Letènèl te ban mwen depi an 1900, kòmansman 1990, lè m te fè akouche twazyèm pitit fi m nan. Lè sa a m t ap viv Kalifòni, E m pa t ko konprann. M toujou kenbe sa, mesaj sa yo nan kè mwen. M toujou kenbe revelasyon sa yo, rèv sa yo nan kè mwen. M toujou ap mande Bondye sa sa vle di, kisa sa vle di. Ebyen, nan videyo sa, si nou rete jiska lafen, ma di nou kisa yo te ye, ki revelasyon ke l te ban mwen. Paske li di m lè kounye a la, lè a rive pou m kòmanse pale de sa. Ebyen, mesaj sa, Lesenyè voye bay Ayisyen, pèp Ayisyen semèn sa, e franchman, te di m fè tout jounen an ap chèche nan diksyonè pou m konprann sa tèm sa vle di. Ebyen, paske kreyòl la, fò m te kapab tradui l an kreyòl, m resevwa mesaj yo an anglè. E pafwa, gen kèlke mo ki an fransè, men an kreyòl la, m pa t konn kòman ekri li, pou m ekri li vre. E m konnen pou m kapab pale avèk pèp la, se nan langaj matènèl nou pou nou pale. Ok? Ebyen, tit mesaj sa, se novanm 26, 26 novanm 2025. E tit mesaj la se, M ap voye yon venyè, yon vanyè, eskize mwen si m pa byen pwononse li, yon vanyè nan peyi Ayiti. M ap voye yon vanyè nan peyi Ayiti. M te leve, m te mande Senyè sa sa vle di yon vanyè. M te al sou entènèt la pou m chèche ki tèm sa a. Enben, definisyon ke m te wè a, yon vanyè se yon aparèy tankou yon vantilatè. Oubyen yon panye ki gen fòm nan agrikilti. Oubyen yon moun ki sèvi ak van pou separe pay ki pi lejè a lòt an pirite. Sanble se yon sòt, m ap mande m èske se yon laye? Èske se sa l vle di? Èske se yon fòm de laye petèt pou separe, paske nan youn nan revelasyon Letènèl te ban mwen, li te ban mwen yon laye, li te di mwen laye, li te mete diri avèk tout pay, e li te di m layite, layite, kòmsi m ap fè konsa, epi pay yo ap vole, kankou jan nou netwaye diri an Ayiti. Epi li te di, pay sa yo, li pral brile tout. Li pral brile tout an Ayiti. Ebyen, sa se youn nan jijman ke l te montre m ke l pral fè an Ayiti. Ebyen, li rekòmanse, m gen enpresyon se menm mesaj la Letènèl ap eseye, Senyè ap eseye ba nou, pèp ayisyen. Li di konsa, mwen pral voye yon vanyè nan peyi a. Epi lè m chèche, mwen wè se kankou se yon aparèy oubyen se yon laye, se yon vantilatè kote li fè separasyon antre pay, antre sa ki pa bon, antre sa, sa yon etap enpòtan nan prepare grenn apre yo fin bati, bat li, yo di. Se yon etap enpòtan. Se kòmsi m gen enpresyon lè nou fè, lè nou gen diri a, lè yo fin bat diri a, pou retire pay, se ladan nan bagay sa, enstriman sa ke yo retire pay la. Yo separe bon diri a avèk vye pay yo pou yo brile. Ebyen, lè m te resevwa mesaj sa, sa te fè m mal. E li te kontinye, li te di m ale chèche tout enstriksyon, epi li te di mwen al prepare videyo sa, bay mesaj sa pèp ayisyen an, bay pèp ayisyen an mesaj sa. Alò, m te pran tan m tout jounen sa pou m te ekri li. Li di konsa, se tankou lè ou separe grenn nan yon plant. Yon tèm vanè nan yon sans pi laj ki vle di lè w tamize ou sa w separe de yon pay avèk yon grenn. Li di konsa, pou dekri nenpòt pwosesis pou separe, klase ouswa elimine eleman endezirab. Enben, ki vle di sa Letènèl ap di nou, menm jan l te di se yon pye l pral koupe ann Ayiti, li te di sa l ap di nou la a, li di konsa, lè l voye vanyè a, se sa l pral fè. Tout sa k pa dezirab, li pral retire yo. M pa konn kòman l ap fè li, se Letènèl ke l ye, li chwazi jan l vle a, men l ap di nou kounye a la a, jan l te di m nan videyo dènyè a, sa m te prepare, l te di m pwononse bay pèp ameriken, pèp ameriken ki an jijman, nasyon ameriken ki an jijman, Li te di, al pwononse tout sa yo fè kont lòt nasyon, al pwononse tout malfezans yo, al pwononse tout abominasyon, koripsyon yo, repete l ba yo, paske m se yon Bondye ki jis, m pa jije yon nasyon amwenske tas yo plen. Ebyen, se pèp ayisyen kounye a la l ap adrese, li di m konsa, pwononse sa ba nou menm pèp ayisyen pou nou konnen kisa l ap fè. Oke? Li di l chatye pitit ke l renmen. Nou menm okontrè pèp ayisyen, li pa montre ke l fini avèk nou. Li montre s on chatiman, s on chatiman l ap ba nou. S on separasyon l ap fè. Men avèk ameriken, li di pa genyen resisite, ameriken, nasyon amerikèn nan p ap resisite ankò. Yo pral viv kankou se yon nasyon twazyèm mond, world, nasyon ke y ap viv. E nou gen pou nou verifye, nou gen pou nou wè sa rive. Ok? Yon egzanp, yon vanè kapab yon moun oswa yon metòd ki vannen yon lis kandida. Sa se tout definisyon. Yon egzanp la, se kankou kòmsi yon moun ki vannen yon lis kandida oswa moun atravè yon pwosedi seleksyon rijid, anvè kòmsi se yon bagay ki, se pa yon bagay ki dous. Lè y ap vannen an, se pa yon bagay ki pral dous. Se sa k fè Ayiti kounye a la, sa n ap sibi a, sa se la main de Letènèl. Se sa k fè gen moun k ap rele anmwey, gen kote moun pa kapab pase, gen ki fin pran peyi a. Tout sa, se sekous Letènèl ap fè peyi a, bay peyi a. Lè m gade ki definisyon rijid la, li di konsa rijid, lè w bay rijid, se yon bagay ki konplè oswa egzak. Li pa pral fè aksidan. Letènèl make moun, tout moun k ap pratike malfezans, tout moun k ap vole lougawou, tout politisyen yo ki pa konprann pozisyon yo, ki abime pouvwa yo. Li di, jijman m ap egzak sou nou. Li di, m p ap manke, m p ap rate. Lè w itilize vanyè a, kontèks espirityèl la, ke m santi ke se sa Letènèl ap adrese kounye a la. Se sa Bondye ap eseye di pèp ayisyen an. Yon vanyè dekri pwosesis separasyon ak pirifikasyon. Letènèl ap pirifye tè Ayiti. Se nan kontèks sa a Senyè a voye pale pèp ayisyen, se nan pwen sa a ke nou ye. Letènèl di li menm l ap pran jistis tout malfektè, l ap pran jijman tout malfektè yo, tout politisyen yo ki pa konprann plas yo, pozisyon yo, kòman pou yo trete peyi a. Yo tout k ap plen pòch yo. Nou menm k ap vole lougawou, nou menm k ap manje moun, k ap bwè san, nou menm k ap fè tout malfezans, tout sòt de seremoni, Letènèl di, li pran jijman nou an men, e l ap koresponn avèk nou. Li di, kounye a la, m ap divize nou, m ap separe nou. Nou menm ki pay, m ap brile nou. E sa k gen fòs, sa k gen pwa, se yo menm k a rete. E li menm di m, pandan m ap priye, li di si m pou m efase tout pèp ayisyen nèt, m ap fè l. Paske l gon plan pou peyi a, l di. Li gon plan pou nasyon ayisyèn nan. M ap voye yon vanyè kont moun ki pèvèti yo, l di. Kont moun k ap viv nan peyi a ki pa vle konprann lè a rive pou yon chanjman fèt nan peyi Dayiti. M ap voye yon van destriktè pou pirifye, wi, paske pwosesis pirifikasyon an deja kòmanse, Letènèl di. Si m oblije vide peyi a epi ranpli l ankò, se sa m ap fè. Paske mwen p ap epaye okenn kriminèl. Se pa yon mesaj ke m te jwenn plezi pou m pote mwen menm. Jan m di a, m se yon moun ki te trè nayiv, menm lè m te fin konvèti. revelasyon ke m te resevwa, yo te di m ke m pa t konn kiyès pèp mwen an te ye. Men gon lè ki rive, Letènèl, akoz de ministè Letènèl mete sou mwen, onksyon ke l mete sou vi mwen, li pral oblije ekspoze, montre m kiyès pèp mwen an ye. E sa, evidaman, sa te rive an 2010, avan 2009, aktyèlman, avan tranbleman de tè la. Se la Letènèl te retire vwal la sou zye mwen, li te fè m konnen kiyès, nan ki eta peyi Dayiti ye. Menm jan nou gen grenn ki bon, e konsa nou gen malfektè, nou gen mechan. E Letènèl toujou di, sa l gen avèk pèp ayisyen an, se jan nou trete parèy nou. Jan menm frè a trete sè, oubyen sè a trete frè. Jan vwazen a trete lòt vwazen parèy yo. Jan a dejwe yon timoun poutèt timoun nan ap briye. Jan a eseye vòlè entelijans timoun nan pou pitit pa yo, yo pa konnen gen konsekans pou sa. Lè m te konn ap wè bagay sa yo, lè m te vin ap kòmanse konprann, m te di, Senyè, e pa vrè. M pa kab kwè yon nasyon nan eta sa, m pa kapab kwè moun kapab fè bagay konsa. Ebyen, mwen menm m fè eksperyans, dè eksperyans ki fè m kapab rive nan mwayen, nan moman sa a, pou m pa wont di nou, ke mwen menm mwen viv dè jou avèk lè Ayisyen ke m wont. M wont. M wont di se Ayisyen mwen ye. Sur le point ke te gen yon lè m pa t vle gen anyen m fè avèk Ayisyen. M te di, Senyè, e pa posib. Se yon wont. Menm jan m fyè de istwa nou, menm jan m fyè de san ki kouri nan venn nou, e konsa, kè m brize lè m ap panse avèk sa Ayisyen kapab fè parèy li. Ebyen, lè a rive, pèp ayisyen. Lè a rive pou nou fè yon chanjman. Paske Letènèl di, li p ap epanye kriminèl la. Li p ap epanye malfektè a. Li p ap epanye pèsonn moun depi l pa jwenn nou gen pwa, nou gen yon fòs, nou gen yon bagay pou nou kontribye nan tan sa a. L ap elimine nou, e sa l di. Li ban m mesaj nan Jozye 24, vèsè 14 a 15. Li di, Jozye ki t ap ankouraje pèp Izrayèl la, li te di, Kounye a, se pou nou gen krentif pou Senyè a. Se pou nou sèvi l avèk tout kè nou, ak tout fidelite nou. E lè Lesenyè ban m mesaj sa a, m panse avèk dè zegliz ayisyen ke m vizite. Legliz ayisyen, pastè k ap fè maji nan legliz, ki pa respekte le non de Letènèl, Bondye Toupisan an. Legliz ayisyen, de pastè ki pa menm kwè ke Jezikri se Senyè. Legliz ayisyen k ap fè maji. Kote y ap tiye moun nan legliz la. Gwoup de priyè a 5 è di maten w ale. Mwen menm se yon eksperyans ke m fè mwen menm pèsonèlman. Lè malfektè yo t ap chèche touye m. Lè m ap sòti legliz la, w wè yo kanpe bò machin mwen pou yo mande m woulib. Mwen menm ki toujou gen kè konpasyon, m ba yo woulib. Enben, gen ki pa menm kapab rive kote yo prale a, se yo kanpe, yo di m, kanpe machin nan, kanpe machin nan, n ap sòti la. M pa t konprann. Paske la men de Letènèl t ap frape yo. Yo santi yon dife k ap pran yo, yo pa kab rete nan machin mwen. Genyen ki vini, ki vin mete maji nan machin mwen. Nan priyè, wi, yo chita nan legliz la, pandan priyè a. Aprè sèvis la, y al kanpe devan legliz la, y al kanpe devan machin mwen pou yo mande m woulib. Mwen menm m santi, yo mande woulib. Nou sòti nan priyè, pou ki rezon m pa ba yo woulib? Sepandan, se yon lòt bagay yo ta pral fè. Nou menm pèp ayisyen, ki lè n ap sispann? Enben, jodi a, Letènèl voye mesaj sa a ba nou. Nou menm ki anpeche peyi a pwogrese, li di li pral triye nou e li pral fini avèk nou. Paske nouvo jenerasyon an vle fè mach an avan. Malere yo ki fin soufri, yo bezwen kote pou yo vin depoze tèt yo an Ayiti. Ebyen, kounye a m rive nan pwen pou m pale avèk nou de rèv ke Letènèl te ban mwen. Sa se an 1990. Jan m di nou an, m te gentan, vrèman m pa t janm te retounen Ayiti. Apa de lè m te fin marye an 81, m te fè yon pitit, epi m te antre Ayiti avèk mari m nan, yon mesye ki te fèt sot Pòdepè. Lè sa nou t ap separe akoz de, bon, nou te gen ti diferans nou. E alò m te antre avèk li Ayiti. Papa m te pale, li te al pale avèk papa mwen, men lè papa m te fin pale avèk mwen, papa m te deside, bon, si se sa w vle, divòs la ap fèt. Nou te gen diferan kwayans. E m gen gran respè pou mesye sa, paske m pa kapab di se te yon vagabon, se yon moun ki te konn devwa li kòm mari, kòm papa. Men sèlman ke kwayans li te diferan avèk pa m. E mwen menm tou m te trè jèn, m vrèman pa t prè pou m te antre nan yon maryaj. M pa t prè. Ebyen, m te remarye 3 zan pli ta. E m kwè wi, 3 zan pli ta m te remarye. E sou twazyèm pitit mwen an, e ke m te fè, 3 zan pli ta, m kwè 4 an, 4 an pli ta. Wi, an 1990, m te fin akouche twazyèm pitit fi m nan, epi Letènèl te ban m yon rèv. Lè sa a m te abite Kalifòni. M pa t janm te retounen Ayiti ankò apa aprè 1983, m pa janm retounen Ayiti. Anfèt, m sanse, m toujou di tèt mwen, lè m prè pou m, lè m vin granmoun, m a tounen Ayiti. Men m pa t janm retounen Ayiti, menm pou pase vakans. Se avèk yon Afriken ke m te marye e nou te abite Kalifò, m te abite Kalifòni. Mwen sonje, pitit mwen te fin akou, m te fin akouche twazyèm pitit fi m nan, Jenèz. Epi yon jou swa, m te aktiv legliz. Epi yon jou swa, m fè yon revelasyon, epi m tande yon moun frape pòt mwen an. Epi, lè m tande moun nan frape pòt la, m ale m ouvri pòt la. Lè m gade, m wè se yon mesye avèk yon, ou ta di yon moun ki gen, ki nan lame, kankou yon jeneral, epi l gen yon anvlòp, epi l ekri special delivery sou anvlòp la. Epi m ale, m lonje, m pran li, epi l salye mwen, epi l lonje anvlòp la ban mwen, epi l ale. Epi menm lè a, m di, o, m di ki sòt de salitasyon sa? Epi m ouvri anvlòp la, lè m gade, m wè se yon drapo ayisyen ki te ladan l. Epi m annik wè, m ouvri l, m wè se yon drapo ayisyen, epi m leve nan dòmi an. Epi m di, o, sa sa vle di? Alò, mwen menm, nan panse mwen, m te panse petèt se Lesenyè ki t ap di m pou m al vizite Ayiti. Men m pa t janm te ale. Paske m di, m pa t konprann revelasyon an. Men avèk le tan, lè m ap priye, e sansasyon ke m vin genyen, se pa mesaj m te resevwa non, nan espri pa mwen, mwen te vin santi ke se yon sòt de misyon ke m genyen avèk nasyon ayisyèn nan, peyi mwen, men lè a poko rive. Dezyèm revelasyon, e avèk revelasyon sa, m toujou kenbe sa nan tèt mwen. M wè se drapo ayisyen ke yo vin ban mwen. Sa gen 4 an de sla, youn nan pitit fi m nan, dezyèm pitit fi m nan fè yon pitit, pitit pitit mwen an, yon pitit fi, pitit la ne le 18 me. M di, o, sa se jou fèt drapo. Alò gen lè se kado sa a Letènèl ta pral ban mwen. Epi nan lasware, pandan m ap priye, Letènèl di, wi, sa se youn nan vèsyon e rèv ke m te ba ou a, men gen yon lòt misyon ki asosye avèk rèv sa a. Dezyèm rèv mwen vin fè, e menm epòk la, m te Kalifòni an 1990, m te fin akouche twazyèm pitit mwen, apeprè nan menm semèn nan m fè rèv la. M tande pòt mwen frape. Ankò yon fwa, m ouvri pòt la, fwa sa a, m wè se yon pakèt moun nan lame, epi kèlke jeneral, e alò m pa fin konn grad yo, men m konnen yo abiye, epi yo gen etwal, yo gen whatever sou epòl yo, e m konnen nan panse m se jeneral yo ye. Epi gen youn, yon mesye ki, ke m rekonèt se yon chofè, epi l di, ann ale Nadège, ann ale, n ap tann ou. Epi m di konsa, kibò m prale? Epi yo lonje yon kat ban mwen, lè m ouvri kat la, m wè se yon spesyal envitasyon. Epi mwen, envitasyon an, nan rèv la, mwen konnen ke se yon envitasyon, se pou abiye w an plim de pan. E lè sa a, fò m di nou ke m t ap ranpli yon divòs, m t ap voye yon divòs ba mari m nan. Imajine w, m fèk akouche, m voye yon divòs, m ap ranpli yon divòs, ke vi m pa t, m pa t nan pozisyon vrèman pou m al depanse lajan. Epi m gade yo, m di konsa, kounye a m pa nan pozisyon m al depanse lajan, m al achte bèl wòb pou m al nan fèt, pou m al nan envitasyon. Epi youn nan jeneral yo reponn e di non. Li di konsa, ou pa pral depanse anyen. Se chèche nou vin chèche w, paske nou vin, fò nou abiye w avan w ale. Epi yo di, ann ale, ann ale, ann ale, tan pwòch. Epi kounye a la, m ale, m antre, se yon limozin ki te devan, epi yo ouvri pòt pou mwen, mwen chita, epi yo mennen m nan lòt pati rèv la, m wè m anndan yon shop, tankou yon sòt de, yon shop kankou, ou ta di se la, chak wòb, se bèl wòb de payèt, bèl pèl, tout bijou la, tout soulye yo la, epi mwen menm, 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 m ap tcheke wòb yo, m deja wè yon bèl wòb ke m vle, epi lè m gade pri, m di bon m gade pri wòb sa, lè m gade m wè konbyen mil dola, m di mesye, nou pa byen nan tèt nou, kote m pral gen lajan pou m achte wòb sa? Epi, e menm bijou yo, se konbyen 40 mil, se konbyen mil. Epi m di m pa gen lajan m achte wòb sa. Epi yo gade m, mesye a vini, l kanpe, l met de men nan do li. Epi l di konsa, tout peye, Nadège. Tout deja peye pou ou. Sèlman se chwazi pou chwazi sa w vle a, epi n ap tann ou pou nou mennen w. Epi m leve nan dòmi an. M leve nan dòmi an, m di, Senyè, mwen menm m ap pran nan sans natirèl. M pa wè l se yon bagay espirityèl. Epi m di, Senyè, m di si m te gen lajan vre m ta achte bèl wòb sa, yon bèl wòb. Men, e rèv sa yo m toujou kenbe yo ankre nan kè mwen. E m toujou di, Senyè, sa sa vle di? Kisa w ap, sa rèv sa yo vle di? Ebyen, sa se dezyèm rèv ke m te fè, ke Lesenyè di mwen, kounye a la, li lè pou m pale de sa. Twazyèm rèv la, se, sa gen apeprè petèt 10 ans de cela depi m fè rèv sa a. E m te kòmanse fè revelasyon sou Ayiti de tanzantan, Lesenyè konn di m, men sa k ap pase, men kisa pèp ou ap fè, men kisa k ap pase, men kisa k ap pase. M te di, Senyè, poukisa w ap montre m bagay sa yo? M lave men m avèk pèp la. Ebyen, yon jou swa, lè sa a, jan m te di, m pa konn si nou swiv kòman m te sot Ayiti, epi yon lè m te fè yon rèv, m tande yon moun di, men yo vann Nadège men nan Sanpwèl. M pa t konnen sa Sanpwèl ye, m te al fè rechèch, m te al eseye konprann, e Lesenyè te revele mwen, te konfime, fè m konprann sa sa vle di. Men l te toujou di m pa enkyete mwen, paske pisans li ap pwoteje mwen. Ebyen, twazyèm rèv sa a, mwen wè ke se yon misyon m te al fè ann Ayiti, mwen m sou tèt yon mòn. Men sou tèt mòn ke m ye a, se nan yon tenèb ke m pa janm wè nan vi m. Tenèb la tèlman entans, entans, li tèlman, ou pa kapab menm yon ti limyè. M pa konn sa m t ap fè nan mitan mòn sa, nan mitan nwit sa, se sa m panse, petèt se nan nwit m t al fè misyon an. Mwen sou tèt yon mòn. Epi m ap mache, epi toudenkou, mwen wè yon gwoup moun k ap mache, k ap vin rankontre avèk mwen. Men an menm tan, avèk yon distans, m gentan santi prezans yo, m gentan santi pratik yo, m gentan santi se pa gwoup moun ki nan Bondye. Fòs ki sou yo se yon fòs dyabolik. Epi Letènèl fè m ap li rezonman yo, y ap di, a, nou pral manje sa a. Konsa m tande sa. Epi nan panse m di, kòman yo pral manje m? Men pou m si m di nou, m pa t yon ti jan entimide, m te entimide paske akoz de fènwa la, pa gen pèsòn moun avèk mwen. M kanpe, m konnen se nan yon misyon ke m sòti e m sou tèt yon mòn, m pa konn nan ki zòn Ayiti. Epi se kankou yon ame yo ye yo menm. Epi yo kanpe m wè yo kòmanse tou antoure mwen. Epi toudenkou gen yo pral avanse, epi m kòmanse ap priye nan espri mwen, m ap priye, m di, Senyè, ki sòt de mantalite sa? Kòman y ap di yo pral manje sa? Kòman yo di yo pral fè sa, yo pral fè sa? Epi toudenkou m tande yon vwa ki kriye de lwen nan milye twoup la, epi yo di, mesye, yon jèn vwa, yon jèn ti gason m konnen. Li di, sa se pa Nadège Moïse? Epi mwen di, m reponn, epi m tounen, mwen di, wi, se Nadège Moïse. Epi li di konsa, mezanmi, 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 kanpe la, kanpe la, kanpe la! Pa manyen madanm sa a konsa. Epi, li di, se madanm sa a ki bay tout timoun sa yo soulye wi. Nou pa kapab manyen madanm. Se madanm sa ki bay tout timoun sa yo nou wè la sou li. Epi toudenkou, pandan l fin di sa, m tande, eey, kankou bann timoun yon lame k ap kouri monte mòn nan, monte. Epi toudenkou, m wè limyè kounye a la, epi tout timoun yo ap kouri, epi yo gen yon bèl ti soulye blan nan pye yo. Y ap kouri, y ap di, Nadège, Nadège, Nadège. Epi yo kouri, epi yo vin antoure mwen, epi gen ki vin anbrase mwen. Epi nan panse mwen, m ap di, kilè m te gentan bay tout timoun sa yo soulye sa a? Konsa. Epi, pandan m ap rezone konsa, epi, m tande menm ti jennonm nan di, mezanmi, fò nou fèt atansyon kiyès nou atake, wi. Fò nou fèt atansyon, Ayisyen, fò nou fèt atansyon kiyès nou atake, wi. Sa se Nadège Moïse, wi, konsa. Epi pandan l ap di sa, m reveye nan dòmi an. Misyon sa, rèv sa, m te santi s on misyon ke m genyen pou m ranpli Ayiti. E m santi ke levanjil, se levanjil petèt m pral bay, paske m konnen nan dòmi an, m pa sonje kilè m te bay timoun, tout timoun sa yo, ou ta di s on ame, ou ta di s on nasyon timoun k ap kouri monte mòn nan, monte mòn nan, Nadège, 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 epi yo vini yo anbrase pye mwen, epi yo kontan mwen, m kontan nan dòmi an. Epi m tande ti gason an di, mezanmi, fò nou fèt atansyon kiyès nou atake. Alò sa se konklizyon sa m te genyen. Sa se twazyèm rèv ke mwen fè. E kounye a la, sa se rèv sa ke m te fè, se aprè tranbleman de tè la. E m te byen di nou avan tranbleman de tè la, e 2009, le Seigneur te voye m Ayiti, e l te revele m dè choz. E m te retounen an Ayiti. Letènèl te di m retounen an Ayiti aprè tranbleman de tè la, ke m pa t vle retounen. Men se yon misyon ke l te voye m fè, se yon eksperyans ke l te voye m fè. Li te di m, Nadège, malgre sa m fè peyi a, m sekwe peyi a, pèp la pa chanje. E m te di, Senyè, m pa kè, se pou mwen w te mèt fini avèk yo. Sa m te reponn Letènèl. Men, se pa t sa Bondye te vle. Li te voye m Ayiti, e m te desann ka moun ke m te panse ke m konnen. Lè m te rive, e yo t ap konplenn, yo te di ke pa gen lapli. Pa t gen lapli depi prèske 6 mwa. E lè papa m konn konstwi yon kay, papa m toujou konstwi yon rezèvwa anba garaj la, ki menm wotè avèk kay la. Se lè sa, lè lapli tonbe, e dlo sa a, e ki lave machin yo, ki wouze plant, tout bagay sa yo. Ki lave lakou, tout bagay. Epi, dam nan te di m, Nadège, tèlman pa gen lapli, menm rezèvwa la seche. M sonje m te monte anwo a, epi m te mete jenou m atè, m te fèk rive. E premye jou, nan premye è de tan, m rive nan kay la, l t ap pale, pa gen lapli, mezanmi, e gon sechrès Ayiti. M te monte anwo, m mete jenou m atè, m te di, Senyè, kòman pou seche vil la? Papa m abite la a. M di, si m gen konpasyon, m gen charite, se papa m ki montre m fè charite. Paske m sonje jan l te konn ap ede pèp la. Chak vandredi swa, depi n al Kwadèboukè, se pou nou wè yon liy moun kanpe an liy pou yo vin pale avèk Jenyè a, men pitit la, madanm nan pral akouche, pa gen lajan. Jenyè a, men pitit la pral lekòl, pa gen lajan. Papa m se te yon enjenyè, se jenyè yo te konn rele li. Epi lè konsa, papa m lonje, papa m bay chak, chak. Si se yon kay ki koule, m a voye, papa m toujou di, m a voye yon moun vin ranje kay la pou nou. Alò, m te fè Letènèl sonje sa, m te di, Senyè, papa m abite nan vil sa a. Si m gen charite, m gen konpasyon, wi, ou te ban m don sa depi m timoun, men pou m egzèse li, se egzanp papa m ke m fè. E pandan m t ap pale avèk Letènèl, m te tande, chouch, lapli kòmanse tonbe. Epi m te desann, m te di Bondye mèsi, m te desann, m te di, men la Letènèl voye lapli pou nou. Ebyen, dam nan te di mwen, ah, Nadège, ki Letènèl sa, e pa t Bondye, ki Bondye sa, Bondye gen afè avèk lapli a k tonbe a? Sa priyè gen afè, se sa l di m. M di, ou pa kwè se la men de Letènèl, se Bondye ki fè nou gras, ki voye lapli a la aprè 6 mwa, w ap konplenn. Li te di m non. Alò, m te monte anwo a, m te pale avèk Letènèl, m te di, Senyè, si se men w, si se la men de Letènèl, si se ou menm ki te fè nou onè pou voye lapli sa a sou tè vil, sou teren sa a, ke w fè an tèl sòt ke Rezèvwa ke papa m konstwi a, ke lè l plen, fè lapli a sispann. Men si se pa ou menm ki fè nou gras, ke lapli a kontinye. Ebyen, vrèman vre, Lesenyè te tande demann mwen. Kou rezèvwa la te plen, lapli a te sese. Dan Debòn nan te di, men lapli a, men rezèvwa a plen, men rezèvwa la plen. Epi menm lè a, ou wè lapli a sispann. M te leve, m te bay Bondye glwa. Ebyen, lè sa a, Lesenyè te rezone avèk mwen, li te fè m konnen, Nadège, pèp ayisyen pa chanje. M pral revele dè choz pou ou, m pral fè w wè nan ki milye, nan ki eta pèp la ye. Chak maten, granm maten, te konn gon jèn ti gason k ap mache nan tout vil la avèk yon mikwofòn k ap preche levanjil la. L ap di, Letènèl voye di nou gen jijman. Letènèl voye di pèp ayisyen chanje, epi l ap mache. Epi mwen menm m toujou parèt, m monte se nan dezyèm etaj m te ye, mache, chanm nan te ye. M parèt nan fenèt la, m di amèn, alelouya, m ankouraje li. Epi m ap gade, m ap swiv kòman vwazen yo, kòman chen ap jape l, kòman vwazen yo tann lè l pral pase devan epi yo voye, m pa konn si se pipi oubyen si se dlo, yo voye dlo a devan pye l, malgre sa, ou wè l kontinye l ap preche levanjil la. M te di, Senyè, yon jou swa, Letènèl te di mwen, sa se youn nan limyè ki rete nan Ayiti. Li di tout legliz ke w wè, enkli legliz katolik, prèt, pastè, yo tout kowonpi. Li di, m pral voye jijman m nan vil sa a. Kay a konstwi yo p ap kapab rete ladan l. Lè sa a, m te di, Senyè, fè papa m gras. Tann lè papa m ale avan w egzekite jijman sa a, paske m rann mwen kont, avan m te kite, mwen te wè dè choz ki te fè m konprann sa Letènèl t ap di a. Kè pèp ayisyen, aksyon pèp ayisyen, ou menm ki fè yo di byen, se ou menm y ap fè mechanste. Ebyen, Letènèl te fè m gras sa a. Li te prezève vi papa m, li te prezève vil la. Dife l te mete a, se aprè papa m te fin mouri. Tout moun te oblije kouri pou lavi yo. Ebyen, pandan nan priyè, m te yon jou maten, pandan m ap leve, li te mete m nan jèn, avan m te deplase pou m retounen Ozetazini. Li te di m pa manje nan peyi ankò, pa manje nan kay kote m te ye ankò, e pa achte, pa menm achte nan men machann yo ki te vin chita devan kay m, kay yo, devan, lè yo wè m p ap manje, yo te, m te wè machann tomat, machann yo tout te vin fè yon mache devan kay la. Letènèl te di m pa menm achte nan men machann sa yo. Li te kòmanse fè de revelasyon ban mwen. Ebyen, yon jou maten, m t ap sipliye Lesenyè, m te di, Senyè, fè Ayiti gras. Papa, fè nou gras. Pèp la pa konnen nou. Si pèp la te konnen w, yo ta sèvi w. Sa grann yo anseye yo, sa manman yo anseye yo, sa grann anseye manman, sa manman anseye pitit, se sa ke y ap pratike. Se siplikasyon sa m te fè bay Letènèl, m te di, Senyè, fè pèp la gras. Epi yon jou maten, m sonje Letènèl di, mwen gen plan pou peyi Dayiti. Nan yon vizyon, kounye a, sa te dènye vizyon li te ban mwen avan m kite Ayiti. M te tande yon chan k ap chante sou mòn, nan tout mòn nan. Yon bèl chan, avèk tout prezans, m santi tout prezans Lesenyè. M te wè m abiye avèk yon wòb blanch, epi m kanpe sou mòn nan, m t ap leve men m konsa, m ap pale a Letènèl. Epi toudenkou, l di m, se pa ou menm sèl ke m genyen. Lè lè a rive, m pa kapab sonje konbyen moun li te di m, li swa l di m 4 ou 5. Men m sonje lè l di m nonm moun ke l te di m nan, di moman ke l di a, m wè 4 fanm ki abiye an blanch tou ki vini lonje men ban mwen, m lonje men bay youn, epi m lonje lòt men bay lòt, epi n ap kenbe, epi m santi chan an pran kòmanse anvayi tout peyi a, epi m ap chante chan an, epi m leve nan dòmi. Avan m leve nan dòmi, li te di, lè lè a rive, n a rankontre. Epi mwen, m touche men yon lòt dam ki abiye tou de blan, yon lòt dam ankò. Men lè m leve, pandan m ap leve nan dòmi an, mesaj ke Lesenyè ban mwen an, se kòmsi gon fòs k ap rale l nan mwen, rale l nan tèt mwen pou m pa menm sonje rèv la. Men mwen sonje chan an, mwen sonje prezans Sentespri de Dye ki te anvayi mwen, e m sonje dam yo m wè kenbe, ki lonje men ban mwen, m kenbe men lòt, m kenbe lòt, nou chak kenbe men lòt, men m pa sonje kantite moun, nimewo ke Letènèl te ban mwen an, si l te di m se 4 oubyen 5, kòmsi l t ap di m nan tout nasyon an, li chwazi 4 ou 5 pou ki fè yon transfòmasyon nan peyi Dayiti. E moun sa yo, m te wè abiye yo tou de blan. Menm jan, menm wòb ke m te gen sou mwen, nou te abiye tou de blan, epi m leve nan dòmi an. Ebyen, sa se te rekonfò mwen. Byen ke rèv sa yo, m te prè mete yo nan yon bwat, m te santi lè lè a rive, Letènèl a resisite yo. Ebyen, jan m di nou an, se mwa dènye, Letènèl kòmanse pale avèk mwen ankò yon fwa. E okouran de lane, li banm, li te banm de mesaj, kankou lè Aristide ta pral prezidan, m pa t konnen, m pa t nan politik, li te montre m kiyès Aristide ye, kisa Aristide pral fè nan peyi a. Pandan l prezidan nan peyi a, li te montre, li te ban m yon vizyon kote m wè san k ap koule Ayiti kankou rivyè, li di, men peyi w la, gade san k ap koule. Epi m te wè sa, m te konn di, o Senyè, m pa bezwen wè sa, m pa vle wè sa. M te tande nouvèl moun ki t ap mouri, sakrifis ki t ap fèt. Ebyen, m pa t janm vrèman pòte atansyon avèk chanjman peyi a, avèk pwogrè peyi a. Se 2 mwa de sla, Lesenyè kòmanse pale avèk mwen ankò. Li kòmanse di mwen, li lè pou kòmanse pale avèk pèp ayisyen, paske jijman m sou pèp la, m pral sakaje nasyon an, men aprè sa m a voye yon van pou geri peyi a. Alò, se mesaj sa m vin ofri nou jodi a, m vin pote ba nou pèp ayisyen. E m ta swete ke nou menm pastè yo, nou fè de jèn, nou menm ki e deja fè konesans avèk le Senyè, nou pran e mach sa serye. E paske jan m di nou an, an Amerik pa yon kote ke nou pral kapab rete. Anfèt, le Senyè ban m yon mesaj pou imigran yo ki abite an Amerik. Li deja di mwen konsa, se li a e many. Se many ki fè sa k ap fèt la, sakaj nou wè k ap fèt la, se li menm ki fè l. Li menm ki òdone li. Byen ke m te, okòmansman m te panse, m di, Senyè, kòman sa fè fèt? Jan y ap trete imigran yo, men Letènèl, jodi a maten an, li di m se m menm, e pa maten an sèlman, yè swa, li di, c'est la main de Letènèl. Gen anpil nan nou, se sove l ap eseye sove nou akoz de jijman ki pral sou nasyon amerikèn nan, men an menm tan tou gen nan nou se jije l ap jije nou. Patikilyèman, e kominote ispanik yo, e Letènèl vrèman fache. Li montre m ke l fache. Li di yo antre, li fè chemen pou yo, yo pwogrese, yo gen biznis, yo rive nan pozisyon elve, epi kisa yo fè? Y ap sèvi movèzespri, y ap ofri sakrifis bay lèmò, yo fè seremoni chak ane, e y ap pratike menm jan yo te konn pratike nan peyi yo. Yo vin fè yon polisyon, yon koripsyon menm nan biznis, menm nan jan yo pratike biznis yo. Pa gen anyen ki fè Letènèl plezi avèk sa y ap fè a. Alò, Letènèl di pral gen yon sekous nan kominote sa a. E tout sa yo genyen, menm mezon yo m wè, kay yo m wè, bijou yo m wè, bato yo m wè, machin yo anpile youn sou lòt. Epi m wè Letènèl di sa, sa se pou tout imigran yo. E ke Ameriken ap pran, gen pou pran tout. Lè l voye yo retounen, l ap pran yo, l ap kenbe yo. E mwen menm m t ap sipliye le Seyè, m te di, Seyè, l pa fè. Menm timoun, menm bebe, mwen wè yo gen plan pou ti bebe moun yo. Yo gen pou yo pran, gen de timoun, y ap pran, yo p ap retounen bay paran yo. E m te di, Seyè, kòman sa fè fèt? Ebyen, Letènèl, yè swa, Letènèl di, se menm k ap sakaje kominote a, akoz de pratik yo, akoz de abominasyon yo, akoz de idolatri yo, se menm ki koze sekous sa l di. Ebyen, mwen menm m ap di nou menm pèp ayisyen, jan m di a, kòm Letènèl gen yon plan pou nou, Li di nou pou nou met tèt nou ansanm pou nou konstwi peyi a, pou nou gon peyi pou nou retounen. Paske gon lè k ap rive nou p ap kapab abite isit ankò. Nou p ap kapab abite Ozetazini ankò. Sitiyasyon an pral terib pou nou. Alò mwen menm, se mesaje, m pote mesaj, si nou vle tande, nou tande. Si nou pa vle tande, zafè nou. Mande pitit mwen yo depi konbyen tan m ap di yo, tyen aske prepare paspò nou. Pa kite pa dokiman enpòtan nou. Kolekte tout sa nou genyen. Make sure ke nou gon paspò si gon pwoblèm pou nou kapab leve n ale. Enben yo pa t tande m, gen nan yo k pa t tande m. Ameriken pral fè an tèl sòt, gon lè l pral rive nou menm nou p ap kapab kite peyi a jan nou kapab, jan n ap fè l kounye a la. E moman yo pral difisil nan peyi isit. Lòt jou Lesenyè ban mwen yon revelasyon kote l montre m manman ti bebe k ap kriye, timoun k ap kriye, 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 m ap tande rèl, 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 rèl. Lè m gade li mennen m nan chak kay, lè m gade m kòmanse ouvri kabinèt, m ap ouvri kabinèt, chak kabinèt mwen yo empty, pa gen anyen, pa gen manje, pa gen manje. Finalman nan youn nan mezon m jwenn yon ti sachè mayi. Epi m di manman an, Letènèl nan dòmi an l fè m santi vant timoun yo k ap grangou, e sa fè y ap kriye. M di, o Senyè, m di yo grangou, Senyè, yo grangou. Manman an chita, yo pa konn sa pou yo fè, yo pa gen lajan pou yo achte anyen pou timoun yo. Epi lè m wè sak mayi a, m pran sak mayi a, m di, m al jwenn youn nan manman, m di nou kapab fè yon ti manje pou li. Nou kab fè yon ti manje, m kouri sou fou. Lè m pral ouvri fou a, m wè fou a pa gen elektrisite. Enben sa, tout sa, Letènèl te voye warning depi an 2023. Li te di nou, men sa k pral rive an Amerik. Nou pa t vle tande. Enben, bagay yo pral agrave. Nou menm pèp ayisyen, tanpri, tanpri, pase mesaj la bay lòt pèp ayisyen parèy nou. Pale avèk yo. Nou menm ti malere ki fin travay di, chans y ap pran kay la nan men nou. Y ap efase non nou nan sistèm nan. Prepare nou. Mete men ansanm. Di li lè nou gon yon misyon, menm jan Letènèl di, menm jan li gen pou l itilize an Afrik pou dènye jou yo, pou glwa li, se konsa l ap itilize Ayiti. Nou gon misyon, pèp ayisyen. An nou met men ansanm, an nou fè yon transfòmasyon, an nou rekonèt lòt pou n pa al pase mizè devan pòt Sendomeng. Nan Sendomeng, kounye a la nou pase, nou pran imilyasyon, n al nan lòt peyi, nou pran imilyasyon. Li lè pou nou di ase. Ase, pèp ayisyen. Tanpri, m sipliye nou, resevwa mesaj sa a. Share, chak semèn, gon mesaj ma poste, sa Letènèl ban mwen, ma di nou. M mande pou nou rete avèk la grâce de Dieu, la présence du Saint-Esprit, le pardon. M mande Bondye gras pou pèp ayisyen, gras pou peyi nou. M mande yon transfòmasyon. M mande pou limyè Sentespri de Dieu chase tout vye tenèb, tout vye pratik. E menm jan Letènèl di, li pap negosye avèk malfektè ankò. E m konnen l ap fè l. La main de Dieu avèk nou, la présence de Dieu. Ankò yon fwa, se Nadège Moïse, pwofetès Nadège Moïse ki vin pale avèk nou, ki pote yon mesaj ba nou le 26 novanm, jodi a 26 novanm 2025, e se mesaj sa a Lesenyè di m ba nou. Rete avèk gras Bondye.